Byenveni ankò yon fwa sou Webster Seven Languages. Jodi a, nou pral kontinye ansanm avèk koreksyon klas nimewo 134 la. E sesi nan klas nimewo 134 la, nou te pale de yon bagay ki trè enpòtan. Ou p ap ka rive pale pòtigè byen san ke ou pa konnen pretérito perfeito. Se sa k fè ke nan klas sa nou te rive bay kèlke egzèsis jis pou nou te ka rive antrene pretérito perfeito an. E sesi, n ap pwofite di tout moun ke pretérito perfeito se jis pase, se tankou nou te ka di pase senp an fransè. Ebyen jodi a nou pral jis antre nan koreksyon nou an. La li menm kisa nou te bay pou te fè nan klas sa? Ou te sipoze sèlman mete vèb ki an parantèz yo o pase. Sètadi ke se sa ke w ta pral fè. Ou t ap mete yo o pretérito perfeito, se sa ke ou t ap fè nan egzèsis sa. Ebyen an nou gade konbyen moun ki te rive fè devwa l. Ebyen la, gen nenpòt 115 moun ki te rive fè devwa yo. Ebyen mwen felisite tout moun sa yo ki patisipe, paske se konsa y ap rive antrene lang lan trè byen. Bon, nou pral kòmanse ansanm avèk koreksyon an. Nou pral pran plizyè elèv ki te fè devwa yo pou yo ka korije ansanm avèk nou. Ebyen, elèv sa yo, yo rive mete vèb yo trè byen o pase, ebyen nou pral itilize devwa pa yo a pou nou ka korije egzèsis lan trè byen. Nou pral kòmanse ansanm avèk Wisgens Macena. Wisgens Macena ki rive fè devwa l, li kòmanse bom dia professor, ok. Ebyen la kisa k pase? Nan nimewo 1 an, Wigens mete ontem esteve bom tempo. Ou wè la, Wigens byen pase paske li pran vèb estar lan, epi tou l jis mete l o pase. Ebyen, pouvi ke l mete l o pase, e sa k fè l di, Ontem esteve bom tempo. Sètadi ke yè li te fè bon tan. Ok, ebyen nou felisite Wilgens la, nou felisite Wisgens la paske nan nimewo 1 an, li byen fè l. Ebyen, ann kontinye ansanm avèk yon lòt elèv ki pral korije nimewo 2 an. Bon la se Djenan Chery, Djenan Chery ki gen yon jou depi ke l fè devwa l. E sesi, nou pral wè kòman Djenan te rive fè nimewo 2 an. Nimewo 2, Anteontem fui ao circo. Ou wè la, li byen fè l. Anteontem fui ao circo. Sètadi ke avanyè mwen te ale nan sirk. Sètadi ke la, nou wè ke Djenan, li byen konjige vèb li yo pase, li byen fè l, ebyen de se fè nou felisite Djenan pou l toujou fè devwa l e ou menm k ap gade videyo sa, se konsa w ap rive grandi nan lang lan. Se lè ke w ap plede fè devwa w konsa w ap grandi, pa bliye ke w ap aprann nan yon nivo ki avanse, w ap aprann ekri, e sa fè l toujou bon pou fè devwa w lè konsa ou ekri, epitou w ap vin konprann pi byen toujou. Pa bliye ke ekri nan yon lang trè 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 enpòtan. Kounya, nou pral pran yon twazyèm moun ki pral korije nimewo 3 a pou nou. Nou pral korije avèk Dieujuste Rolly. Ebyen, kijan Dieujuste te rive fè devwa l nan 3 a? Você atendeu o telefone. Você atendeu o telefone. Ebyen la, si w gade byen, w ap wè li mete vèb atender lan o pase. Se sa k fè l di Você atendeu. Você atendeu o telefone. Sètadi ke ou te pran telefòn nan. Sètadi lè yon moun rele w, ou pran telefòn nan, sètadi se atender ke w atender. Sa vle di ke ou asepte apèl la. E sa fè l di você atendeu o telefone. Sètadi ke ou te pran apèl la. Men sèlman sa, ou wè nan 2 an li mete foi. Si l te mete fui, li t ap pi bon. Poukisa l t ap pi bon? Paske lè ke w ap fè jan de egzèsis sa yo, ou pa gen yon moun dirèkteman ke w ap pran egzanp li, w ap pale ansanm avè l, prefere w mete fui, lè konsa w pale dirèkteman de ou. Men lè w mete foi lan la, wi, si w ap pale a yon moun, ou ka di anteontem foi ao circo. Sa vle di ke ou k ap pale dirèkteman a moun nan, ou di l sa. Oubyen ou k ap pale de yon moun, ou di foi lan. La, se pa yon erè gramatikal ke l fè, se jis lojik lan ke nou ap korije l, mete foi lan. Se pou si gen moun ki mete foi, pou yo pa santi ke, a, èske m fè fot? Ya di ke mwen menm mwen t ap plis mete fwi, paske m t ap jis pran egzanp lan sou tèt mwen. Men nan 3 li byen fè l, li mete atendeu paske la tou gen você a. Sètadi ke avèk você ou pa t ap ka gen lòt fòm pou te mete l si se pa t você atendeu. E sa fè ke mwen felisite Dieujuste. An nou chwazi yon lòt moun pou ka korije nimewo 4 lan pou nou. Tenson Jès. Ok. Ebyen, kijan Tenson te rive fè nimewo 4 lan? Às vezes, o José come muito, mas hoje não comeu nada. Ou wè la, Tenson byen fè l. Ou wè l mete vèb lan o pase ki se comeu. Se konsa vèb comer li ye o pase. Ou wè l di, pafwa José manje anpil, men jodi a li pa t manje anyen. La Tenson byen fè l. Felisitasyon Tenson. Si w gade w ap wè tout lòt vèb li yo l byen mete yo o pase. Sètadi ke la Tenson merite anpil felisitasyon. E sa k fè ke ou menm k ap gade videyo sa, li pa enpòtan si w pa fè devwa w. E sa k fè w sipoze toujou fè devwa w paske se konsa w ap rive pale lang lan trè byen. An nou kontinye ansanm avèk yon senkyèm moun ki pral korije senkyèm egzèsis lan pou nou. Desous Gabriel. Kijan Desous te rive fè pa l la? O supermercado abriu às 8:30. Ou wè la, li byen fè l. Li di, O supermercado abriu às 8:30. La li menm, nou ka wè jan ke l mete vèb abrir lan o pase ki vin tounen abriu. Ou wè, felisitasyon Desous. Sa vle di ke li byen fè l. Si w gade ankò, w ap wè vèb sa li byen mete l o pase. Men kote Desous al fè erè, gad kijan l mete vèb atender. Sa vle di ke li te sou, paske si w gade byen, w ap wè atender, li fini pa ER, epi tou comer li fini pa ER. Men Desous, lojik lan se, si ke ou wè sa fè comeu, ebyen la, ou wè la ou ta sipoze ap swiv vèb comer lan pou te ka mete atender, paske ni você, ni ele, ni ela, o pase yo menm jan, yo fini menm jan. Ebyen si la se comeu, la t ap atendeu. Ou wè la, se la ke li fè erè lan. Bon, la nan 1 an, malgre l wè vèb estar, li mete foi. Se jis pou nou ka wè kòman ke moun yo poko fin konprann trè byen konjigezon. Malgre Desous li menm li byen fè 5 lan, men gade jan l al mete foi. Bon, foi pa menm gen relasyon ansanm avèk vèb estar. Foi pa menm gen relasyon. Sètadi ke se yon moun ki jis konjige yon vèb nan tèt li, san ke li pa al gade ankenn kote kòman ke l konjige. E sesi nou moutre sou nèt la, kòman ke ou ka rive gade konjigezon chak vèb. Bon, Desous, se ou ki chwazi fè l konsa. Nimewo 5 lan, ou byen fè l, ou byen fè nimewo 5 lan, men aprè, lòt yo ke w al fè yo, se ou ki chwazi fè yo konsa, paske ou te ka jis gade kòman ke vèb lan konjige o pase. Ebyen, an nou kontinye ansanm avèk yon sizyèm moun ki pral korije pou nou. Eu já tive um carro preto. Ou wè jan Steph byen fè pa l lan? Eu já tive um carro preto. Sètadi ke mwen te gen yon machin nwa deja. Li byen konjige vèb ter li yo pase. Lòt yo ankò li byen fè yo. Ou wè l mete abriu, comeu, atendeu. Ou wè l mete fui, l mete estive. Felisitasyon Jean Steph. Sa moutre w Jean Steph li menm li konprann byen. Se pa yon egzèsis li jis fè sou chans. Sètadi ke li byen konprann sa l ap fè a. An nou kontinye ansanm avèk yon setyèm moun. La se Berdendji Prince. Kijan Prince li menm li te rive fè setyèm nan? Wè, o banco fechou cedo. Wè, l byen fè l la, li byen mete vèb fechar li o pase. Moun sa pwouve ke li konprann trè byen. Li byen mete vèb li o pase, li jis mete fechou. Felisitasyon. La li mete tive an, trè byen. Wè l mete abriu, li mete comeu, atendeu, fui, estive. Sa vle di ke la li mete l trè byen, la se anpil felisitasyon. Sètadi ke se pa yon moun ki fè yon grenn egzèsis byen, epi tou lòt egzèsis lan li fè l mal. Felisitasyon Prince, e m swete w toujou fè devwa, paske se konsa w ap rive pale lang lan trè byen. An nou kontinye ansanm avèk yon uityèm moun ki pral korije. Se Davidson Victor. Kijan ke l te rive fè uityèm nan? A porta abriu. Bon, la li menm li jis mete a porta abriu. Davidson te sipoze itilize se an. Ou pa ka annik sèlman mete a porta abriu, paske ou wè vèb sa se yon vèb pwonominal. Depi ke li gen se an, se yon vèb pwonominal. Ou te sipoze di a porta se abriu. Oubyen gen moun ki t ap di a porta abriu-se. Sètadi ke men se abriu lan se fòm ki plis itilize an. Ou wè l t ap itilize se an tou pou l te ka konjige l. E si l te gade sou nèt la kòman abriu-se te konjige, li t ap wè l trè byen. La li menm Davidson pa byen fè pati sa. An nou al gade lòt yo. Bon, li byen mete fechou an, li byen mete tive an. Li byen mete abriu lan la, li byen mete comeu lan. Sa di rès yo, li byen fè yo. Men pwoblèm li genyen la, se vèb pwonominal lan ke li pa ajoute se an ladan l, men gen lòt moun ki ajoute se an. Nou pral korije nevyèm nan avèk yon lòt moun, men w ap wè lòt moun sa, siman l ap mete se an nan nimewo 8 lan. Bon, la nou gen Enod Joseph. Enod ki pral korije pou nou. Ou wè nan 8 lan li mete se an vre, li mete a porta se abriu, wè, muito bem. Men sèlman a pa kole ansanm avèk porta, se pou nou fè atansyon. Pa bliye se yon lang n ap aprann. Nou sipoze ekri byen, nou sipoze fè tout bagay trè byen. Ou wè la nan quem lan. Quem cantou no coro da igreja? Wè, quem cantou no coro da igreja? Sa di ke coro an se koral. Li di kiyès ki te chante nan koral legliz la? Wè, li byen mete vèb li yo pase. Li mete cantou. Sa di ke Enod moutre ke l byen konprann. Wè, si w gade w ap wè lòt yo l byen mete yo pase. Li byen mete yo. Felisitasyon. Felisitasyon Enod. Sa pwouve m ke anpil nan nou vrèman byen konprann. Wè nan 2 an jan l byen fè l. Li mete fui. Li mete atendeu. Muito bem. Felisitasyon Enod. Felisitasyon. Sètadi ke li bon lè nou fè devwa nou konsa paske se konsa nou pwouve ke nou byen konprann lang lan. Pa bliye si w ap aprann yon lang toujou konn sa, se pou fè devwa w. Se pou w aprann li lè lespri w byen dispoze. Se pa annik kouri ap aprann, ap aprann konsa epi w ap fè tèt cho. Se aprann byen, paske yon lang pa aprann nan kouri. Se sa k fè anpil nan nou pa ko rive konprann lang lan byen. Se paske n ap sote, sote videyo, sote, nou wè twòp videyo devan nou, bon tèt nou cho. Men non, ou sipoze pran san w pou w ka aprann lang lan, pou w ka fè egzèsis epi tou konsa w ap rive aprann pi byen, w ap rive pale pi byen. Lè m bay egzèsis yo, se pou nou fè yo. Se pa kòmanse nan premye videyo epi tou gentan kouri ale ou gade 3 minit ou fini, se pa feyton w ap gade. Sa vle di fò w pran san w pou w ka byen aprann lang lan. An nou pran yon dizyèm moun ki pral korije pou nou nimewo 10 lan. La nou gen egzanp de Wadson. Ou wè, Wadson li menm, li pral korije pou nou. Ebyen, kijan Wadson fè pa l la? Nós encontramos as chaves no quarto. Wè, muito bem. Muito bem, li byen konjige vèb li yo pase. Nós encontramos as chaves no quarto. Sa vle di ke nou te jwenn kle yo nan chanm nan. Ou wè, epi tou Wadson byen fè lòt yo tou. Ou wè li mete cantou. Bon la, sètadi la vèb pwonominal lan, nou wè l pa mete se an, se paske li pa abitye a jan de vèb sa yo, e sesi si l te gad konjigezon an, li t ap wè l trè byen. Ebyen la l mete fechou, muito bem, tive, sètadi ke se pa yon moun ki fè egzèsis li sou chans. Se yon moun ki trè byen konprann epi tou li fè egzèsis li. An nou pran yon lòt moun pou onzyèm nan. Nou gen Ronald Zephyr. Wè, Ronald Zephyr ki pral korije onzyèm nan pou nou. Wè, ela foi amiga do Paulo. Wè trè byen. Wè sa, li byen fè l. Ela foi amiga do Paulo. Sètadi ke li te zanmi Paulo. L ap pale de yon fi. Wè, li byen fè 10 lan, byen fè 9. Bon, wè, la li menm li byen fè atendeu. Sètadi ke li byen pase. Bon la li menm li fè 2 an, li mete ontem ontem, pa gen ontem ontem. Sètadi ke la fò fè atansyon Zephyr. Lè ke w ap fè yon egzèsis ou sipoze pran san w. Ou sipoze pran san w paske si w pa pran san w, ou pral fè bagay la nenpòt jan. E lè w fè l nenpòt jan l pa bon paske se yon lang w ap aprann. Ou sipoze ekri sa w wè a. Ou sipoze gad egzèsis lan kisa k pase wè ou pa ka mete ontem ontem, èske ontem ontem egziste? Se anteontem. Ou sipoze pran san w pou ekri mo yo byen. An nou pran yon lòt moun ki pral fè nimewo 12 lan pou nou. La nou gen Junior Marseille. Kijan ke l te rive fè nimewo 12 lan? Você estudou português? Quando? Ou wè, li byen fè l, li mete estudou, paske se avèk você ke li itilize l. Paske se avèk você ke l pral akòde. Li di você estudou. Ebyen, 11 li, li byen fè 11 li. Ou wè, 10 li, li byen fè 10 li. Sèlman la, li pa met aksan sou nós. Sa l ekri nos. A li di fò w fè atansyon. Fò w fè atansyon. Ou wè, quem cantou, a porta se abriu muito bem, ou wè, o banco fechou, très bien, já tive um carro, ou wè. La l pa moutre w ke li fè afè l sou chans. Men la, ou wè kote la l tonbe? La l mete você atendou. Poutan se você atendeu. Fò nou fè atansyon. Dèfwa nou di nou konprann vrèman, nou fè plizyè lòt egzèsis ki moutre nou konprann epi nou pral tonbe pi devan. E sa k fè li bon pou nou fè anpil atansyon. Li bon pou nou fè atansyon lè n ap konjige paske lè konsa fò nou pran san nou. Pou nou byen konjige vèb lan, se pou n al gade, anvan ke nou ekri, se pou n al gade kòman vèb lan li menm li te konjige. An nou pran yon lòt moun ki pou fè nimewo 13 lan pou nou. Wilgenson Tilus. Sa vle di Wilgenson Tilus pral fè nimewo 13 lan. Ontem fui ao banco. Trè byen. Li byen konjige l la, li di ontem fui ao banco. Men lè w al gade nan 8 lan, li mete abri. Wè, sètadi ke la l gentan tonbe. Se pou nou fè atansyon, nou pa sipoze fè bagay lan sou chans. Nou sipoze, lè n ap konjige, n konjige byen. Bon, gade la li menm, li mete abriu la. Bon, ou pa konn poukisa l al mete abri la. Èske se bliye l bliye oubyen kisa k pase? E sa k fè l toujou bon pou nou pran san nou pou nou byen fè egzèsis yo. An nou al pran yon lòt moun pou nimewo 14 lan. La nou gen James Pierre. Kisa James Pierre di nan 14 lan? O filme foi interessante. Trè byen, fim nan te enteresan. Muito bem. Li byen fè l. Epi tou rès yo ankò, li byen fè yo tou. Sa vle di felisitasyon. Se pa yon moun ki fè afè l sou chans. Ou wè 8 lan mete si a. Li mete si a abriu. Sa vle di trè byen, trè byen. Sa vle di ke l byen pase la. Men la, la l di hoje não comi nada. La l al fè fot lan. Poukisa l fè fot? Paske li wè hoje an, li wè jodi an, li wè l ta sipoze mete l o prezan. Men se yon aksyon ki fèt jodi an vre, men ki gentan pase. E sa k fè fò nou fè ti atansyon avèk sa. E sa fè l di w às vezes o José come muito. Sa vle di, pafwa, José manje anpil, men jodi a li pa t manje. Sa vle di ke menm si w wè jodi an, ou gen dwa te gentan fè aksyon an menm nan jodi an. Sètadi ke se pou nou trè veyatif nan sans sa pou nou ka byen pase. Paske avèk lojik w ap rive pale yon lang pi byen toujou. An nou kontinye ansanm avèk yon lòt moun ki pral korije nimewo 15 lan pou nou. Eu fui professora do Rogério. Wè, trè byen. Fenel byen fè l, eu fui professora do Rogério. Eu fui professora do Rogério. Felisitasyon. An nou pran yon lòt moun pou nimewo 16 lan. Se Alberto Sierra. Alberto, kijan Alberto li menm li te rive fè pa l lan? Se Você já esteve em Natal? Wè, muito bem. Você já esteve em Natal? Sètadi ke ou te Natal deja. Natal li menm se yon vil ke li ye. Você já esteve em Natal? An nou pran yon lòt moun pou korije nimewo 17 lan pou nou. Ki se Pabloson Dor. Kijan Pabloson te rive fè nimewo 17 lan? Eu estive em casa de manhã. Muito bem. Ou wè l byen konjige vèb estar li, li byen mete vèb estar li o pase. Eu estive em casa de manhã. Ebyen, an nou pran yon lòt moun pou nimewo 18. Nou pral pran, nou pral korije avèk Eveline Mervil. Kijan l fè nimewo 18 lan? No fim de semana passado, nós tivemos muito trabalho. Muito bem. Ou wè la, li byen konjige l, li byen fè l, li byen mete vèb ter li o pase. Nou felisite Eveline Mervil. Sa vle di ke li moutre nan fen semèn ki te pase a, nou te genyen anpil travay. Sètadi ke, trè byen. An nou pran yon lòt moun pou nimewo 19. Ki se Lozemèn Minò. Enben, kijan Lozmèn Minò li menm li te fè nimewo 19 lan? Li mete Ela teve um papagaio. Wè, ela teve um papagaio. Papagaio an ki se jako. Sa vle di ke li te genyen yon jako. Ela teve um papagaio. Wè sa, li byen fè l, felisitasyon Lozmèn. Ebyen, an nou pran yon dènye moun pou korije nimewo 20 an pou nou. Nou pral pran Reynold Somerville. Ebyen, Reynold Somerville nan 20 an l mete Ella tevi sòlti, sètadi ke li te genyen chans. Bon la, mwen felisite tout moun ki fè devwa yo. Mwen envite w ou menm k ap gade videyo sa se pou fè devwa w, paske nou pral bay yon devwa. Mwen poko santi ke nou fin fò nèt nan pase yo, paske m korije pou tout moun, mwen wè kèlke moun ki mal vrèman konjige vèb yo o pase. De ce fait, nou pral fè devwa sa pou mwen ankò, nou pral voye l nan kòmantè lan. Nou pral mete vèb sa yo kounye a o pase. Wè, toujou pretérito perfeito an, ki se vèb querer, nascer, vender. Pa bliye ke lè w ap fè ti egzèsis sa yo, ou vin ap aprann anpil vokabilè. Ou vin ap aprann anpil vèb epi w vin konprann kòman ke ou ka mete vèb o pase trè byen. Mwen swete ke nou fè egzèsis la pou mwen. Tout moun fè l, li mete chak nimewo epi l ekri tout fraz yo nèt. Pa al ekri sèlman repons pou mwen. Depi yon moun ou mete repons sèlman e tankou m wè w pa sou lekòl. Paske yon moun ki sou lekòl l ap pran sanl, paske pou fè egzèsis la l ap mande w yon 15 minit. Bon ou pa vle kite menm yon 15 minit pou fè devwa epi tou mwen mwen pral pran tan pou m korije non. Ou sipoze fè devwa w byen. Ou wè egzèsis sa pa sèlman rive nan 11. Si w gade byen li kontinye toujou. Ou wè li rive nan 20. E sa k fè ke ou pral pran tan w mete nimewo 1, ou ekri fraz lan, ou mete vèb ou trè byen o pase. Se vèb ki ant parantèz yo ke nou pral mete o pase. Bon, tout moun k ap gade videyo sa, mwen swete ke w antre nan konsyans, ou wè ke vrèman ou sipoze fè devwa w, ou sipoze fè egzèsis. Paske, lè w fè egzèsis lan, se pou ou l ap bon ankò. Mo ke w pa konnen, w al chèche yo. Vèb ou pa ka konjige, w al eseye konjige l, epi tou konsa w ap wè ou vin pale lang lan pi byen toujou. Mwen swete ke w te renmen videyo sa, ou pataje l ansanm avèk tout moun ke w konnen k ta renmen aprann lang lan. E sesi, enskri sou chèn YouTube sa, se nan enterè w li ye ankò paske ou wè ke w ap aprann pòtigè, w ap aprann lang lan byen. E sesi, se pa sèlman pòtigè ou gen pou w aprann ansanm avèk nou. Ou gen pou w aprann anpil lòt lang ankò. E pale plizyè lang se yon pwofesyon ke l ye. E sa k fè ke ou sipoze enskri sou chèn YouTube sa, toujou fè devwa w pou w ka rive pale lang lan trè byen. A la pwochèn!